Hi guys, welcome and welcome back to my channel. Jodi a m pral montre nou kòman prepare yon bon fruits de mer, one of the best seafood boil ever. Lè m di w sa, li vrèman fasil, I promise. Li vrèman fasil. Si w swiv egzakteman jan m fè seafood sa, next time ou fè yon seafood pou yon moun oubyen pou fanmi or whatever, pa gen moun k ap kwè se ou ki fè l, tèlman l ap bon. Pou nou kòmanse, n ap lave krab, w ap lave kribich, like devein, retire tout sa k nan dwa yo a, m pa bezwen repete, unless ou vle m repete. N ap retire tout twalèt ki nan dwa yo a, tout ti pye ki anba vant a yo a, m pa renmen yo. Kòm m gentan trasaye, sèlman thinking about it, 'cause fò m koupe yo. W ap bezwen bon jan sosis, like high quality sausage. W ap bezwen bon jan mayi, pòmdetè, byen lave yo, w ap bezwen anpil bè, w ap mete 6 baton bè. Si w se yon moun ki pa manje grès, ou pa manje anpil lwil, like, m ka ba w verite a, seafood is not for you. Seafood pa pou ou paske l gen anpil grès. Apre sa, w ap bezwen anpil lay. Tankou m kraze nenpòt 5 tèt lay. Bon jan fresh lay. W ap bezwen yon grenn zonyon, w ap bezwen lemon, w ap bezwen sitwon. Sa se tout seasoning yo. M ap mete yo nan kòmantè yo pou nou, pou nou ka wè tout non seasoning yo. Just tcheke nan kòmantè a, m ap mete tout pou nou. Ok? Apre sa, nou pral kòmanse fè seafood la. Nou bezwen yon bonbon, yon bonbon ki fon, ke ou ka mete tout bagay bouyi ki p ap len sou lòt, ok? N ap mete yon bon valè dlo. Sa depan de konbyen seafood w ap fè a. M pa vrèman ka di w ki valè dlo pou mete. W ap koupe zonyon an an de, w ap mete, apre sa w ap mete the seafood package. Sa se yon seafood package ou ka jwenn nan store pou mete l bouyi. Apre sa, mete yon ti Old Bay seasoning. Avè mete bon disèl. Mete disèl nan dlo a, menm lè m pa konnen why m pa mete, but mete l nan videyo a, but mete bon disèl. Apre sa, pou nou kòmanse, n ap mete pòmdetè yo bouyi anvan. M ap retire sa paske sa yon ti jan spicy, yon ti jan gen piman, so m retire yonn nan yo. M pa t bezwen de, I don't know why m te met de ladan. Jan nou gade a, m mete pòmdetè yo bouyi anvan paske pòmdetè yo pi difisil pou bouyi. Lè m panse pòmdetè yo prèske kit, m mete mayi yo. Paske sa yo se de bagay ki pi difisil. Yo pa difisil pou kit non, but se yo k ap pran plis tan pou yo kit. Lè m panse yo toule de fin kit, apre sa m ap mete krab la. Krab la just like 5 minutes. Li pa bouyi, li pa bezwen bouyi san sa, like, si w bouyi anpil, w ap gate krab la. Like 5 minutes, 5 minit ou kite l bouyi and that's it. Kounye a la nou pral fri sausage yo. Nou pral fri sausage yo. N ap kite yo byen fri. Ou pa bezwen mete lwil. M te mete yon ti lwil doliv, but li pa nesesè pou mete lwil doliv la. Apre sa, n ap kite yo byen fri, n ap retire yo. Nou pral fè yon sòs seafood la. Sa ki pi enpòtan, timoun. Lè m di w sa, m toujou gen anpil request, toujou gen anpil moun ki ban m fè seafood pou yo, paske nan seafood, m bon nan sa anpil. M bon nan manje menm. La, e pa djòlè m ap fè pou tèt an, m bon nan manje. But seafood, oh my God. Tout moun renmen seafood an. N ap kite bè a fonn, n ap mete tout lay la. Like I told you, jan m te di w nan kòmansman videyo a, ou bezwen anpil lay. Tankou lay bay bon gou. Apre sa, nou pral mete tout the dry seasoning, tout seasoning yo, n ap mete tout ansanm. N ap byen kite yo fon ti bouyi. Apre sa, n ap mete yon bòl dlo. Dlo sa, se dlo ki soti ke m t ap bouyi tout bagay yo. Bay m te bouyi krab, pòmdetè, tout bagay yo. Se dlo sa m pran yon bòl ladan l pou m ka vide nan seafood la, pou l bay plis sòs. Apre sa, n ap vide half of lemon juice, ji zonyon, non, ji sitwon, oh my God. N ap vide ladan. Apre sa, this is the time pou nou mete kribich yo bouyi. Kribich pa bouyi anpil. Like 5 to 7 minutes, 5 to 7 minit, kribich yo ap gentan kuit. E pa bagay ki pran anpil tan. N ap kite konsonmen nan dife an a little bit. Apre sa, seafood an nou tou pare. Wè, li vrèman fasil. Did I lie? M pa bay manti. Li vrèman fasil. Si w swiv egzakteman, m pral mete tout seasoning yo pou ou ke m itilize yo. M pral mete yo nan kòmantè a pou ou, so ou ka wè, pou ka fè, pou lè w fè seafood la ankò l pa soti byen, pou pa mete chay la sou dwa m. Paske m ap ba w tout ti sekrè, tout sa m itilize pou m prepare seafood sa, m ap ba w tout sekrè a. So, next time ou fè yon seafood pa gen moun ki renmen l, pa di se mwen non. Apre sa, si w vle, ou ka mete tout bagay yo nan bòl, ou vide sòs sou li, oubyen ou ka mete yo nan sachè, jan w wè m mete la. M mete tout nan sachè, m vide sòs, then pou m byen mikse yo, pou m byen melanje yo, pou l sòti konsa timoun. Lè m di w sa, bon bagay. Oh my God, sòs la bon. Anfen, si w poko abòne ake chanèl la, m ap mande w fè sa kounye a, paske se yon fason w ka sipòte sè w, ou ka sipòte chanèl la, abòne, like videyo a si w te aprann yon bagay ki nouvo. Wè jan seafood la bèl, bèl bagay. Bye guys, m ap jwenn avè nou nan lòt videyo. Bye!